E sa pase la, la, E, medam, sa k ap pase la, medam? Bon, sa k ap pase la? Mari l. Kiyès ki mari w la? Talè, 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 talè. Vle di konbyen n ap goumen la? Talè, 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 talè. Sa gen la? Bon, se kilè w pa konn sa l di a? Ret sa te di ankò. Talè fon ti bak. M pa renmen lè w cho konsa non. Mwen m pa ka poze a. Talè, medam, m pa konprann. Yo, bon bagay pou ou menm. M te jwenn yon anperè menn, anperè, lè m di w anperè, ou konn sa ki anperè a? Oh, ou pale m de anperè. Ya, men, ou wè misye, yon bon anperè li ye. Di misye, gen yon ti fanm mwen gen, m pa ka bo sou li. Misye di a, li pral fè m yon bagay, misye fè yon bagay, m pa konnen, ou konnen anperè, bon sa l fè a. Yo mwen lè tifi a m twò vre m pran nimewo a menn. Oh, m bay misye respè monchè, oh, sa t anperè menn, yo, e fanm yo ba w a, m pa janm manyen bebe non menn. Oh. Fanm ou te ban mwen an menn shit. Sa e fanm ou ye brother. Anpil respè pou ou menn. Ah ou konnen e zanmi m yo m pa ka ba w nenpòt ki menn. Yo, banm esplike w menn. M fin pale a fanm nan menn. Bèl ti pawòl. Lè m di fanm nan ann ale. Rete l rete l wè m ateri nan bendo m avè l. Men di m non, ou pa fè l anyen menm menn? Fè l anyen. M pa fè l anyen brother. Ah ou zanmi. Non menn, ou konnen ou fèk rankontre yon bèl timoun konsa menn. Men e ti madanm ou? Madanm mwen an menm. Ah. Pase, n ap pase tès pou sa. Oh. Kisa? M pa konnen, genlè ou gen randevou la. Ou pa t gen randevou menn, epi pòt ap frape menn. Ebyen, tann nou m al gade kiyès. Ale non baz. Wè si w pa t avè m, ou t ap chifonnen kòlèt mwen konsa non. Paske fanm mwen ye, sa piti menm. Epi menm nan menm anyen ou pa fè. Bon, ou menm ou pa t fè. Manman figi nou ap file ak kalòt la. Sa k genyen? De twa medam nou kwaze devan w k bat nou konsa wi. Manman banm di w, li pa byen di w manman. Ou konnen genlè li genlè renmen avèk youn ladan yo, yo wè m ap pase avè l, yo panse se mennaj li, yo pran m yo kenbe m nan kòlèt manman. Hey! Dènye kòlèt yo kenbe. Ah bon. Yon pil kalòt. Ann ale. Ann ale! Kote nou, kote kote nou prale? Se pa menm vagabon vagabòn pou m kenbe nan kòlèt. Ey, pale m kilès yo sa w ap fout mwen la. Pale, pale. Paske nou e konnen nou pa konnen. Konnen se ou menm demwazèl. Sa k pase w? Ou pa konn kisa ou dwe met nan kòlèt pitit mwen. Enben fè sa w anvi fè a. E sa l fè mwen wi. Fè sa w anvi fè a. E ou menm? Nou tout, nou tout, nou tout ki fè sa. Wi, nou tout ki fè sa. Kon mwen menm fanm konn moun nan ki fè l la. Nou tout ki fè l. Mwen menm pitit mwen, moun pa konn bay. Mwen menm frape nou souvan. Sa k pase nou? Ou konn sa k pase madanm? Ou santi se ou menm ki frape pitit mwen. Wè manmi, jis sa k fè m pa boure men l. Li pa santi w granmoun, tande. Wè si w pa t yon granmoun, m t ap boure men l. Ou t ap jwenn avè m tou. Tande. Nou t ap jwenn avè m. Oh, manmi. Oh, dat sa chéri. M deyò a, sa pa fè bon. A yon zanmi m ap pale chéri. Fini. Chita la manmi. Yo kote avanse avan. Avanse, avanse. Yo frè m. Men dò a. Ou gen bagay nan men w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? Anfòm, e menm? Mwen trè byen. M kontan wè w byen. M tèlman wè w byen, fason m wè la, m kwè w byen. Anben, oke, dakò, mèsi, m kontan, paske w di m anfòm. Men se zanmi m pa t te gen nou ye? Ya. Men, oke, m byen kontan, wi. Dakò. M felisite w, men. Oh, ou pa banm respè, men. Ah, ou gen bagay nan men w, baz. L ap teke m leson, m kontan w di m sa. Ok, antouka, m pa rete non paske mennaj itil bezwen m ale cheri. Anben dakò. M kontan wè w. Epi w ap pase kote m talè. Ok baz, m lage, m pa rete. Men. Men baby, sa w genyen m wè figi w tris konsa? Yon demwazèl nou fenk sot kontre sou wout la la, l ap poze m yon pakèt kesyon. M ta renmen konn kisa w ye wi, sa k genyen? Ou wè la, ou montre m ou gen kran, pa vre? Ou vin nan zòn nan, w ap mache a mari w, pa vre? Mari w li ye? E mari menm li ye. E vre mari w li ye? Wi e mari menm li ye. Sa k genyen? W ap bat mwen pou li? Hein, sa k genyen? W ap bat mwen pou li? Li vrèman deranje m. Pa di m se matant mwen ye non. Oh baby bon kòman sa chak jou m leve m al travay m pa menm gentan menm epi ou di konsa ou genlè m ap baw matant kote m gentan pou m pale avèk enpav sa yo. Ou gen 2 chwa. Swa ou mete m nan kay la oubyen relasyon an kraze nou fini. Oh e talè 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 cheri sa w gen la oh waw pou enève konsa cheri. Vin chita sou mwen wi. Vini, vini. Ah lage m. Lè w pran, lè w pran desizyon ou a. Ok, vini, vini, vini. Chita anvan. Manman. Enben ok cheri. Men sa n ap fè. M ap gade sa m ka fè, epi m ap rele w m ap ba w repons. Ou dakò? Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Kounye a la, ou dakò epi w nève konsa? Oh! Alèz fò m nève cheri. Bon m pa gen anyen avèk fi a. Li wè m nan wout mwen epi m ap pase. Ok cheri, pa pale, pa pale, ann ale cheri. Non, ann ale. Pa fè m fè jalouzi. A madanm sa gen la. Al gen la. Sa k pran la solèy cho sa la menm. Bèl nèg li ye. Bèl nèg m ye. Gade m pou w wè. Gade m pou w wè. Ou wè kiyès mwen ye? Mwen di Bondye mèsi paske w se yon granmoun ou di sa deja. Wè se pa granmoun non. Mwen tou fè granmoun. Nou pa defi sa. Li t ap bèl Li t ap bèl lanmou. Li t ap bèl lanmou tou. Cheri ou pa bezwen pè. Konn kiyès ki manman w. Lage mwen. Lage m, m bezwen jwenn ak demwazèl sa menm. Mwen la, m bezwen jwenn ak bon moun. Wè si e sou mwen wi, mwen fè w pral vin. Kòm ou wè se pi ou menm ki pi sanble yon moun, mwen se ou m bezwen ba. E mwen ou bezwen ba? Wi. Ou panse w ka bat mwen granmoun? Bann triyaj sa yo, ban m pa wè, se ansanm m ap pran yo pou m. Mwen pa La sèlman. Fè triyaj. Fò mwen ki konnen. Ey, wè gon jan pou ye wi. Cheri ou mèt kanpe w, ou mèt kanpe w. Oh! Lòt jou pa nou anlè. Wè misye, wè misye. Fè moun mwen leve men nan figi w. Talè, talè. Sa k pase la? Non, non, konnen w pa konnen wi. Bann zenyèz sa yo, bann touyèz sa yo, mwen pa pran ansanm avè w. Non, non, talè, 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 sa k pase, sa k genyen, sa k genyen? Monchè, se de timoun mwen yo m genyen. Epi kounye a genlè y ap pase, triyèz sa yo kanpe. Tout bat mwen nèt toujou, tout bat mwen nèt. Yo bat li, yo bat pitit mwen, m tande menm kalòt yo ba yo. Mwen menm fò m remèt yo kalòt la. Talè, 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 kite m jere sa, kite m jere sa. Tonton m pran nenpòt 7 kalòt la. A monchè, talè, talè, talè. Sa k pase nou medam, sa k pase? Sa k pase nou? Ou wè nou bay ki pase nou? M ap pale avè nou, pale avè m. Sa k pase, fè cho pase. Pi bon pase nou, nou menm ki jèn nan. Wè granmoun nan li sou pikèt li, nou menm ki jèn nou, nou pa konsa. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m prale. M espere pou m rewè nou ankò pou n jere sa, ok? Men nou pa ka nan kò. Ann ale, ann ale sista. Oh, oh, sa k pase granmoun sa la? Ann ale, ann ale, ann ale. Granmoun sa genlè bon pou li vini jodi a. Ann ale, m di nou. Ann kite sa, ann kite sa. Gade yon granmoun. Nou resi jwenn ak yon granmoun jodi a. Granmoun nan mwen menm. Jan n t ap toufe kò nou la, gad kòman granmoun nan fè nou poze. Mwen male, m pa konn pou mwen. Se granmoun ap detay. Mwen m ap vin avè w. Ey, Bedjou, ou mèt ale, mwen menm, m fè wout pa m. Ou wè kote w t ap vin mete m nan zen la, bann zenyèz. sòti m pa pral sòti, men m vin pa wè m ka sòti san prezans manman m. M jis pase bò kote w a. Paske si m sòti kounya, m ka rive deyò a feblès an mwen lage w atè. Paske m renmen w, m vle genyen w. Kòman m te pwouve lanmou pou ou ankò? M ap fè jalouzi pou ou, m ap veye w, m ap fè sesi, m ap fè sela. Kòman m te pwouve m renmen w ankò? Men si w pa di m, m p ap konnen. Men BF, pa timoun piti, m pa oblije di w wi, wi m renmen w. Ban m di w, nou menm gason ayisyen, men kòman nou ye? Depi yon, imedyatman nou pale ak yon moun, moun nan tou reponn nou, nou di o fanm nan fasil, fanm nan sesi, fanm nan sela. Depi premye jou an m te gentan vrèman enterese de ou, san manti. Ok, donk, m konprann. Men afè de di lè yon gason, lè yon fi di yon gason non, bon, m panse ke nèg yo konsa vre. Men m pap di w m diferan. Petèt m pa konnen se ou menm ki ka wè sa nan mwen. Alò, men kòm ou di m tout sa, sa vle di ke donk, yon sèl bagay m ap tann nan bouch ou kounye a. Èske w aksepte m nan vi w? Wi, e pa kesyon de asepte a ki pwoblèm nan non. Tou de nan lanmou w vin la ak yon fanm. M wè manman w t ap pale byen de li. Sa l ye pou ou? A se yon disip mwen. Humm. Bon manti nèf. Manti pou Depi lè krèk la ap banm manti. Jiska prezan w ap banm manti toujou? Epi tou vle m renmen ansanm avè w? Petèt sa se yon bagay ki pase. Menm mwen apre sa m sezi, m pa t panse si nèg yo ta fè m yon bagay konsa. Chaje. An pasan, ou bèl. Mèsi. Mwen, ou konnen gen yon se pi gwo kado Bondye ta fè m? Men m pa panse pou w toujou paske fanm sa ou te vin avè a te domine m. Oh, panse ankò bebe, ah si w ap panse donk mèt tou di m ap paske e kapab m pa kapab ankò. Avan yè, m te gentan deranje wi. Poukisa? Lè w te pase avèk tifi an rantre anndan chanm nan. Demwazèl la. Lè m t avèk zanmi m nan, lè w pase avèl rantre a. Kè m te gentan kase franchman, m pa konn bagay sa. On jou fè m wi. Hee! Sè, avèk pou sè m nan, ou te gentan panse yon lòt bagay? Se te mennaj ou l te ye. Sa w fè konsa bebe? Oh, fò m siveye, bon m pa an sekirite kote m ye a. Okontrè mwen pou ta mande kote manman w? Paske manman m pati, manman m vè lwen. Ah, manman m jis anba ap pale a Chama. An pasan tou ou riske tou wi mwen. Pou ou. Pou mwen. Pou lanmou. Pou ki sa sa chita byen? Ah, m pa anvi chita anlè. Kòman m pa anvi chita anlè? Sa vle di pou m ta chita sou kabann nan la e si gen yon kouri. M ap kouri antre lakay mwen oubyen m kache anba kabann nan. Ah, wi, w pale konsa, m tou manmi m pa la, chita sou kabann nan. Men non, men mwen wè mwen menm. Men manman m.